Hi tout abòne mwen yo, salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounya. Pandan m ap pale a la, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi, aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. Videyo jodi a guys, se yon videyo kote ke mwen pral pale nou de kèlke prekosyon ke nou sipoze pran. Nou tout konnen, aktyèlman la, gen yon maladi k ap fè ravaj dans le monde ki se kowona. Se yon maladi k ap fè ravaj, k ap tiye yon pakèt moun tout kote nan mond lan. Se vrèman tris. Mwen menm, depi m konnen m fèt, se premye fwa mwen tande yon bagay konsa. C'est du jamais vu. Ok? So, pou nou kapab pa trape maladi sa a, nou gen yon pakèt bagay ke nou sipoze fè. Kòm nou konnen kounye a, maladi a rive an Ayiti, maladi a rive an Ayiti, ok, gen kèlke moun ki gentan pran maladi a, gen apeprè 5 moun, gen apeprè 5 moun ki gentan pran maladi a, sa di nou sipoze pran yon pakèt prekosyon pou nou pa pran maladi a. Pami lèkèl, lave men nou. Guys, lave men nou, lave men nou, lave men nou, ok? Lave men nou, se prekosyon ki pi enpòtan, paske se men w ki ba w kontak avèk tout pati nan kò w, ok? Paske men w, si w ap manje yon bagay, se avè l pou w mete l nan bouch ou. Menm gen moun k ap di, o wi, nou ka manje ak kiyè, wi ou ka manje ak kiyè, men, pafwa lè w ap manje, ou ka bliye, ou pran bagay la a men w, ou mete l nan bouch ou, ok? Dezyèmman, evite manyen zye nou, evite manyen nen nou, evite manyen vizaj nou an jeneral, ok? Answit, rete lakay nou, pa sòti guys, pa sòti please, pa sòti. Paske sa k fè sa, maladi a, se moun ki pote l ba ou oubyen ou menm ki bay moun li. Sètadi, tank ou rete lakay ou, li pi, kòmsi ou plis pwoteje, ou plis pwoteje lè w rete lakay ou. Alò, mwen konnen pou yon peyi tankou Ayiti, li difisil pou yon moun rete lakay li, paske sa k fè sa, moun nan gendwa pa t gen yon ekonomi ke li te gentan fè, pou li te gentan fè makèt, oubyen fè mache an gwo, mete lakay li, pou l kapab manje chak jou, m konn sa. Men, vi w pi enpòtan ke tout bagay, ok? Nan chèche lavi, ou ka detwi lavi w. Ou konprann? Sètadi, rete lakay nou vrèman enpòtan, guys. Pou nou rete lakay nou, fè yon jan, achte pwodui de baz yo, met lakay nou, achte dlo trete, achte manje ki p ap gate pou nou mete lakay nou, ok? So, respekte tout prensip ke moun yo, ke gouvènman peyi w lan etabli. Kèlkeswa kote w ap gade m la, kit ou te Ayiti, Brezil, USA, respekte tout prensip. Paske si yo mete prensip, se pou pwoteksyon vi nou, se pou pwoteksyon vi yon lòt moun. Ok, lè m pale de lave men, nou sipoze lave men nou avèk dlo trete epi avèk savon. Lave men nou avèk dlo trete e savon. Gen moun ki jis parèt anba wobinè, li jis lave men l. Mouye men pa vle di lave men. Answit, lòt bagay ke nou sipoze fè ki pi gwo, mete sanitizer, mete sanitizer lakay nou e mete l pi pre nou. Lè m di mete l pi pre nou, pa jis mete, oh, m gen sanitizer lakay mwen. Non. Pa egzanp, ou sipoze gen yon sanitizer, yon hand sanitizer nan antre lakay ou. Antre lakay ou, ok. Pa egzanp, èske m ka montre nou sa? Pa egzanp, nou kapab wè la. Pa egzanp, nou kapab wè la. Mwen genyen yon hand sanitizer epi mwen genyen yon boutèy alkòl, ok? So, depi yon moun vin lakay mwen, depi nan papòt la. Bon, anyway, moun pa gen dwa vin lakay nou, pa al kay moun tou. Men, m ap pale nou de avan Ayiti te genyen l. Avan Ayiti te genyen l, mwen te gentan kòmanse pran prekosyon mwen menm. Paske m konnen, depi l te gentan Sendomeng nan, m. te santi l twò pre, m te gentan kòmanse pran prekosyon, ok? So, m ap pale avan ke Ayiti te genyen l. Lè yon moun vin lakay mwen, kisa m fè? Depi nan pa pòt la, m ba l. Bon, mwen menm yo di m pou m mete hand sanitizer oubyen alkòl, m met tou lè de. Si tèlman m ap pran prekosyon, guys, m mete tou lè de. Lè yon moun vin lakay mwen, premye sa m fè, mwen ba li hand sanitizer pou l pase nan men l. M ba l alkòl tou, I don't know, m ba l tou lè de. Epi, mwen fè l retire bagay nan pye l kite l deyò. Apre sa, antre moun nan antre, m voye l nan douch, ok? Sa vle di, ki sa m te konn fè lè Ayiti potko gen? Mindy, please. So, wi, premye bagay se sa. Pa panèt mete hand sanitizer la lakay nou, di, oh, nou genyen l. Non, fò nou mete l yon kote ki aksesib. Mwen menm, mwen mete l nan salon. Ok Mwen mete l sou biwo kote m travay. Donk sa nou ap gade la, m pa konn si m ap ka montre nou, paske li yon ti jan lwen. Mwen pral montre nou. Sa se biwo kote m travay. Mwen gen bidon alkòl sa ki sou li. Sètadi, si m ap travay nan biwo a, mwen tou mete, si m ap travay nan biwo a, m konnen alkòl sa pre m. Tout sa m fin fè sou li, m lave men m. Mwen mete anndan chanm mwen. Bò tèt mwen. M leve, m lave men m. Mwen mete nan douch mwen. Mwen mete yon bidon chak kote, guys. Mete yon bidon chak kote. Nan chak valiz m gen pou m sòti yo, mwen mete yon ti piti. Non, sa k nan valiz mwen yo vrèman piti. Answit, m mete nan machin. Mwen mete nan salamanje. Nan chak pati nan kay la guys m mete yon hand sanitizer, yon boutèy alkòl. Si tèlman m ap fè prekosyon. Gen moun ki di wi m gen hand sanitizer lakay mwen, li jis mete l yon kote, dèfwa l menm bliye l menm. Lòt bagay ankò, netwaye serure pòt yo. Sa vrèman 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 enpòtan guys. Serure pòt yo, se la n ap manyen pi souvan. Pou n antre, fò n manyen serure lan. Pou n antre anndan chanm, fò n manyen serure la. Pou n manyen, mwen menm mwen toujou ap netwaye serure pòt la. Mwen menm avèk Nay, nou fè sa anpil, anpil, anpil. Ok, ki lòt bagay ankò? Pou m tèmine, gen yon aplikasyon ki rele Covid 19. Si nou bezwen wè kijan maladi sa ap fè dega, ap fè ravaj nan mond lan, nou kapab enstale aplikasyon sa sou telefòn nou. M ap mete logo aplikasyon an pou nou nan ekran an. Pou nou kapab wè kijan maladi a ap pwogrese. Kijan moun ap mouri, se vrèman tris guys, se vrèman tris jan moun ap mouri atravè le mond, se pa ke Ayiti. Bon Ayiti li m pa kwè l pou touye moun, se gen sèlman 5, alò pa sèlman, se tris kanmenm men gen 5 moun aktyèlman la ki gentan atrape maladi a selon aplikasyon. Aplikasyon an ba w pwogresyon maladi a atravè le mond, ou konprann? L ap ba w men konbyen li ye Etazini, atravè le mond, tout kote. So nou kapab download aplikasyon sa, n ap kapab wè kijan maladi a ap pwogrese nan mond lan, kijan moun ap mouri. Alò, pran swen tèt nou, pran swen tèt nou, pran prekosyon guys, pran prekosyon ok, silteplè, pa jwe ak maladi a, li pa yon jwèt ok, maladi a pa yon jwèt, pa jwe avè l, gen moun k ap fè buzz, gen moun k ap, yo pwofite pran bagay maladi a pou yo fè blag, pa fè sa, yon bagay k ap tiye moun konsa, nou pa ka fè blag avè l, se pran prekosyon, rete lakay nou, manje, bwè, kouche, tande mizik, epi enfòme sou maladi a, epi pran, aplike tout prensip yo, epi n ap rete an sante. Pi gwo bagay la se lave men nou epi rete lakay. Mwen ta swete ke nou mete konsèy yo an aplikasyon, epi share videyo a, voye videyo sa bay on sè, on frè pou kapab sove yon vi, pou kapab, paske m pral di w gen moun ki tande maladi a li panse kòmsi se jis yon maladi men ki pa ransenye vrèman, ki pa gen jounal, ki petèt pa gen televizyon lakay li, pandan w ap gade videyo a, fè yon lòt moun gade l, l ap ka ede l sove tèt li. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a, e mèsi a ou menm ki pral pataje videyo a. Mete prensip yo an aplikasyon, epi rete lakay nou, se Nay k ap atire atansyon m la. Rete lakay nou, epi n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!